pale avèk mwen. M pa vle pou panse ke se paske m di m pa renmen w ankò tou sa. M toujou renmen w. E pe enpòt sa k ta rive m pa kwè lanmou n ka chanje. Donk, m santi m pa ka viv konsa ankò. M bouke. Imajine w ke m ka bezwen yon bagay ou pa ka ban mwen. M pa ka ret ap tann pou lanna m tonbe donk m chwazi met fen nan sa. M espere ke ou konprann mwen, donk m jwenn yon moun k ap ede m. Talè cheri, pandan w di sa, ban m étenn dife a, m ka tande sa w ap di lan. Men talè, jan m wè w pase akote a, pa di m se mesye ou te di m ki gen madanm lan, ki t ap file w la, pa di m se de li menm ou vle pale m, ou fin ap pase tout kot, ak tout kwochi sa ansanm avè m. Non, m pa fin twò konprann dyalòg la, sa sa vle di? Wi, wi, se li menm, donk l ap ofri m anpil bagay k ap bon mwen, ki nan avantaj mwen, donk. Nou ansanm lontan, ou pa ka di mwen anyen. M pa ka tann Sa vle di ou pito kite m pou al avèk mesye a malgre ou konnen li angaje, li gen moun nan? Nana, ou pa janm sove yon fwa non. Menm dènye an. Ou tante m. Fanm lan te vin kite menn pandan li konnen ke nèg li pral jwenn nan gen madanm menn. Kounya sa vin pouse m yon espri de vanjans menn. Se fanm ki gen mari yo se avèk yo pou m fonksyone menn. Sa vle di m vle tire sa. Yo man, m tande sa w di a vre m konprann ou, men atis fòk ou fè anpil atansyon wi. Paske w konnen nèg la menm lè l renmen madanm li baz li tande w koupe l baz nèg la ap fè tout sa l depan de li pou l detwi lavi w. Gen nèg, sitou pou nèg bò isi yo frè m, si nèg la pa ka touye w nan maji l ap fout tire w kanmenm wi bòs. Lili, kòman w ye? M anfòm wi pitit, e ou menm? Ah mwen la, pwoblèm. Bon epa m pa janm wè w, m pa janm tande w. Ah mwen la, lekòl la, aktivite, ou konnen. Pitit ay sista m pap ba w manti, m gen pwoblèm, ou konnen. Se ou menm avèk Djoulie m genyen kòm pi bon zanmi m. M gon bagay k ap travèse m, m te gentan pale sa avèk Djoulie deja, e sèl ou menm m potko di sa. Kisa k ap travèse w konsa? Sista, m gon ti gason k ap ede nwi m, pede ban m pwoblèm, ki renmen m. Men ou konnen fas avèk patnè m ansanm avè l nan kay lan, m vin parèt yon ti jan difisil, m pa wè kisa pou m fè. M te gentan pale avèk Djoulie de sa deja, men m renmen ti gason an, m pa wè kisa m fè. M te pale de sa ak Djoulie, Djoulie te gentan ban m ide pa l deja, alò m di m pa ka pa di w sa, fò m di w sa, vle di m ap tann ide pa w kounya pou m konn kisa m fè pase sista, pye m vrèman nan yon sèl grenn soulye jan moun toujou konn di. Oh, e vre? Ebyen banm wè foto ti gason sa non. Ah pa gen pwoblèm non, m ap montre w. Men li. Oh, yon bèl ti gason konsa? Epi w kite sa ba w pwoblèm, ou pa renmen ansanm avè l, ou pa pran randevou ansanm avè l pou rele l? Non, ou konnen, m pa ka kouri fè bagay yo konsa, ou konnen pa rapò avèk patnè m ansanm avè l nan kay la. M pa ka kouri al fè bagay yo san reflechi sista, men si se pou renmen m renmen l, men m pa wè kòman pou m pase, sa vle di, m te gentan pran konsèy nan men Djoulie men e konsèy pa w m ap tann pou m konn kisa m fè. Non cheri, nèg sa twò bèl ou pa ka kite l ale. Rele ti gason an pou pran randevou ansanm avè l. Dayè m ta byen renmen rekonèt li. Enben bon, pa gen pwoblèm, m byen kontan, m konnen w p ap janm ban m move konsèy. Oh non cheri, ou konnen m la pou ou. Enben pa gen pwoblèm. Kòm ou di m rele l, m pral eseye rele l. Rele l. Dakò. Alo, Kendy, kòman w ye? M anfòm. Ban m di w, m bezwen wè w wi, kòman m ap fè wè w la? Ah, enben pa gen pwoblèm, m ap jwenn ou la. M ap jwenn ansanm avè w la. Dakò. Bon, m panse ke tout bagay konkli, deja m fin pran konsèy pa w, bon kounye a m pral reflechi pou m wè kòman m ka fè bagay yo paske w konnen pa rapò avèk mesye m nan kay la sa vrèman parèt difisil pou mwen sista. Pa gen pwoblèm zanmi m, dayè m byen kontan, jis ke m pap rete non, m prale, m pral prepare m paske m ta byen renmen rankontre ansanm avè l. Ebyen non pa gen pwoblèm, m ap tou prezante w li ou konprann. Ebyen ok cheri. Dakò. Bizou. M te kontan wè w wi. Ok mwen menm tou. Ok. ap vini wi. Pa dekouraje non, ok? Non. M panse l ka nan zòn yo la. Sèlman mwen pasyan pou m wè li. N ap wè l. M panse l ka gentan ap tann mwen, ann ale. Dakò. Are you all my personal dreams? Sa k ap fèt? M poze, jodi a m kontan m wè nou. Dat n ap mache la. Se pa dat n ap tann ou la non. Ou rele m se vre, paske ou di ou bezwen m e pa bagay k abitye fèt. Ok, alò, ou konnen m te di w m ap gentan prezante w zanmi m yo. Julie, m ap, sa se Lili, m ap prezante w Lili. Bon, Julie pa la. Ok, se Kendy Lili. Sa se youn nan bon zanmi. Yon bon zanmi. Sa fè m plezi, m kòmanse antre nan fanmi an. M kontan rekonèt ou wi. Ok, ni mwen tou. Sa fè m plezi. M swete n ap toujou wè. Wi, n ap toujou wè. Sèlman pwoteje zanmi m nan mwen paske bon zanmi m li ye, m renmen l anpil. Non, m pa gen pwoblèm paske si Dayou kapab fè w fè konesans avè m paske l konnen kiyès m ye, m pa nenpòt moun. Wè sa m di w la, yon moun trè serye, yon moun nòmal, moun pa twò vante tèt yo men m kwè nou toujou fè efò a. Enben dakò, m pa rete non. M ale, yon pwochèn fwa n ap pale tande. Ok, pa gen pwoblèm, ya. E ou menm? A, m poze. Ou vrèman fre. A, ou konnen, mèsi anpil. N ap fè yon ti mache. Enben ok. Waw! Mwen pa gen anyen la menm non. M wè si m gen lot ti ji nan men bèl la la. Oh oh! Pa gen ji, pa gen anyen anyen, pa gen anyen anba men. Frèt men. Waw! Wè, ki jwèt madam sa vle vin avè m la mesye? M sòti depi maten, m vini, m pa jwenn manje sou fou a. Madan Nebèl la m pa jwenn anyen. Mwen, m pa konprann manzè menm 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 menm. M pa konn sa l ap mache, l ap regle nan lari a. Wè. Gad on vi pou mwen nan kay la mesye, gad on vi pou mwen. Kisa pou m fè hein? Vini, ou sot travay, w ap travay byen di, ou pa jwenn manje, ou pa jwenn menm yon ji ou ta bwè. E l nan lari, m pa menm konn a kilè l ap antre. E mwen menm m pa konn fè manje. Wè. Lè l vini fò l ban m esplikasyon poutèt bayo a k ap pase konsa hein. Fò l ban m esplikasyon an byen, byen detèmine pou m konn kisa l ap regle. Konprann? Sa di nou. Ok, mwen ret la m ap tann li. Sa k pase? M wè w yon ti jan timid. Depi w rele m santi lè fanm pral di w yon bagay ki enpòtan sitou yon bon repons, m wè w yon ti jan timid. Fò w pa timid ansanm avè m, mete w alèz. M pa timid non. Sof ke yon bagay m anvi di w men m yon ti jan pè. Ada yo, poukisa w oblije pè? Dat m ap pale ansanm avè w, m di w alèz ansanm avè m. Kisa w vle, hein? Bon. Ou pè m, ou pa fè m konfyans? M di w m prè a tou pou ou, m fè tout bagay pou ou. Non, e pa Paske lè w renmen yon moun, ou ka, fòk ou ka prè pou fè tout bagay pou li. Bon, m kwè ke sa fè kèlke tan depi ke w ap mande m renmen. Ah, sa m pa ka konte. E jodi a m chwazi reponn. Ou serye? Wi. E vre, yè swa m fè yon rèv. M wè mwen avè w k ap fè yon ti flann bò lanmè, bagay sa yo. M te santi gen yon lòt chanjman k ap vini bò kote m. Sa vle di, se repons lan sa? Sa vle di a tout kè w? Wi. Ak tout mwen menm, m chwazi pou nou ansanm men sèlman, m ta swete w pa fè m wont. Non cheri, pa gen wont. Se yon bagay m ap tann depi lontan e m pa t menm atann avè l, m te jis fè rèv la, m pa t menm panse ak sa. Men jodi a, se jou chans mwen. Se sa k fè pa t yon jou konsa m te fèt. Sa fè m plezi. Jodi a m santi e jou chans mwen. Paske m gen w nan vi m. Sa fè m plezi. Ok. Men, ou t ap soufri lontan de sa. Mezanmi, m pa ka konte non. Ok, sèlman m ta swete w pa fè m wont paske ou konnen. Se pa yon bagay ki osi fasil ke m fè la. Men sa ki enpòtan. Nan moman la, se pou nou use mind nou pou nou ale nan bon direksyon an. Mwen renmen w, ou renmen m. Se sa ki enpòtan pou nou viv byen. E m pwomèt ou p ap soufri. Ok? M ta swete sa, Kendy.